Salut tout le monde. Nan videyo sa, jodi an, m pral montre nou yon ti bagay pe teknik, kote ke ou kapab wè nan iPhone nan, li vini avèk, Apple fè l, li vini avèk yon sèl twou pou chaje. Se menm twou sa, menm pòt sa, ou ka koute mizik. Ou pa konn poukisa Apple fè l konsa, mwen wè gon pwoblèm. Si w ap koute mizik, telefòn nan dechaje, fò w sispann koute mizik. Apple vini, m pa konnen pou l kenbe monopòl la, l fè aparèy li yo jan l vle, li pa respekte estanda. De fason pou l toujou kenbe monopòl la. Donk, ou dwe kapab rezoud pwoblèm sa. M pral montre w kijan pou rezoud pwoblèm sa. Non sèlman kijan pou rezoud pwoblèm sa, kijan w kapab itilize menm dyak, menm dyak ou konn itilize nan telefòn Android la. E li montre w kijan li vin, li te vin a de twou, tankou Samsung, Galaxy, whatever. Li vin avèk kote pou chaje, ou ka gen kas ou konekte. Men iPhone nan li menm, se yon sèl la. So, m pral montre w kijan pou itilize kas Android la, menm kas pou met nan zòrèy nan telefòn Android ou te genyen an. Pou nou rann sa posib, w ap itilize yon adaptè. Yon iPhone adaptè ki vann 5 dola. Lè w ap achte, gen youn ki gen yon sèl dongle, sa vle di ke ki gen sèlman pou iPhone a iPhone. So, ou bezwen de twou sa. 5 grenn dola, 5 dola 99, m kwè bagay sou Amazon. M ap kite link lan pou ou, pou sa genyen. E sa, se li menm sou Amazon. Se device ki byen fèt, ki konpatib pou tout Apple, pa gen pwoblèm. Si w ap dòmi, jan w wè dam sa ye la. Lè w ploge l nan iPhone nan, ploge l a se moman an kounye a la, ou vin gen de twou. Ou ka pran sèt Android la. E mizik ou nòmalman. Kounye a la, imajine w ke kounye a telefòn ou dechaje. Yep. Ploge l nan chaj, ploge l nan chaj. Ala! Telefòn ou ap chaje. Ok? E ou toujou ap koute mizik, ou kouche, w ap koute yon audiobook, kèlkeswa sa w ap koute a. M kite link lan anba dèyè videyo a, si w bezwen genyen l, si w enterese pou rezoud pwoblèm sa a, ou pa oblije. Si w enterese tou a konnen plis nan jou k ap vini yo, pil anpil videyo ki kab itil ou. Pa bliye, ou konn sa pou fè. Klike ti bouton wouj la, sign up e klike ti klòch la de fason chak videyo, pou pa pèdi ankenn videyo m yo. Paske videyo, m ap vini avèk videyo enfòmasyon itil, m ap vini ap pale tenten. Ok? M ap vini avèk videyo itil de fason chak lè w tande m, ou aprann yon bagay anplis. M tou pwofite salye tout moun peyi Dayiti, e Jeremi, Jakmèl, Tomasen, Kenskòf, Petyonvil, e Okap, Labadi, Lagonav, Ansdeno, Lèziwa, Kanperen, Okap, ke zòn Labadi, Labadi bon bagay, La Sitadèl. Epi tout moun nan dyaspora tou, tout moun nan dyaspora, pa fè jalouzi, hein, moun Chili yo, moun nan Brezil, Lafrans, Giyàn, pa fè jalouzi. M salye nou tout Kanada, Meksik. Ok, non pa m se te Gary, so abòne a chanèl la epi m ap pote bon ti bagay pou nou, bon ti bagay. Bon ti bagay, bagay rafine, enfòmasyon rafine, bagay ki ka itil nou, ok? Se pa djòlè n djòlè, se Gary Baba n bezwen fè l yon referans, yon chanèl de referans pou moun aprann, ke ou te nan mwayen 2, reto, filo, ap gon bagay k ap itil ou. Sitou, ki videyo k pral aprann ou fè kòb, hein? Si w pa renmen kòb, ka ou pa bezwen lè w fin lekòl pou al aprann travay, ok? E kijan tou ou ka ret kote w ye nan peyi Dayiti w aprann fè kòb. Gen anpil videyo sou biznis, ok? E abone a chanèl la, epi a la.